ki konn gade travay sa. Ou konprann? So, dam nan fè nou ri. Alò, nou mande tout moun ki la. Madam! Gade, m pa m t ap di w wi. M t ap di w, èske ou ka fè m kado 25 goud, silvouplè? 25 goud, silvouplè. Bondye ap remèt ou sa. Ok, manmi cheri. Ban m yon ti dous tou, tanpri. Non, men, ok, ban m yon ti dous. Paske pou m ka manje yon ti pen ki fè m di w sa. E vre? Non, sa ke m di w m bezwen yon ti pen. Sa ke w wè m mande w. Li mèt se te 15 goud ou te ban mwen, si w te ban m yon ti pen. Mèsi. Mèsi. Kounye a, ou mèt ban m 10 goud sèlman pou m achte yon ti pen. 10 goud sèlman pou ban mwen m achte yon ti pen. Ok? Ke Bondye beni w wi cheri. Mèsi. Mèsi anpil pou jès ou fè. Ou wè sa w fè mwen la? Bondye k ap remèt ou l tande. Paske se ou k konn sa w fè mwen la. Ou al legliz? Kote w pèsevere? Lè w pèsevere? E vre? On moun legliz? O, o, ou ankouraje m, m pral vin mache la, paske sa w ban m la, w ap ankouraje m, m pral mache legliz la. Paske Bondye, m te grangou, ou ban m manje. Ou konprann? Se konbyen 12 sa yo? 10 goud, kontwole 12 sa yo. M ap achte 12 sa yo nan men w. M ap achte tout 12 sa yo nan men w. Ale la, avanse la pou bagay la. M ap achte tout 12 sa yo nan men w. Ou mèt annik konte l. Si w vle ou mèt ban m yon pri pou li, m ap annik achte l. Si w vle ou ka just fè yon pri, kòm ou konnen gen pousyè, ou ka just fè yon pri epi m achte tout 12 sa. 150 dola? Ok. 150 dola? Kontwole pou wè konbyen sa ye. Non, ou pa bezwen remèt mwen 10 dola. Ou mèt annik pran l. Ou pa bezwen remèt mwen 10 dola. 150 dola. Oh, ou gen la achte ti ze, ou pral fè manje? Ou pral fè pwovizyon? Konbyen pitit ou genyen? Ou gen 2? Ke Bondye beni w. Men 10 goud ou te ban mwen an. M pa t bezwen l vre. Se gade m gade m wè si w t ap ban mwen. Men non. Non, m pa bezwen. Non. Ou mèt pran l. E, non, m pa bezwen sachè. Ou mèt pran l, ou mèt pran l ale. Se mande m t ap mande pou m wè si w t ap ban mwen. Oke? Ke Bondye beni w. Pase bòn nwi cheri. Babay cheri. Ok. Kote m pèsevere? Mi, moun ki kote m ye, m se moun Mibalè. Se premye fwa m vin vizite. Enhen. Priye mwen wi. Bon. Wi. Wi. Paske tout sa m ap fè, tout bagay sa yo, tout sa k pi gwo bagay se lapè a. San lapè a, sa m ap fè a pa sinifye anyen. Ou konprann? Priye mwen wi. M rele NBS. NBS. Ok? Non, m vini nan otèl mwen desann. Se premye jou m vin la. M sot Mibalè, m pran 5 èdtan sou moto. Jodi a m vini. M kontan wi jan nou akeyi m. Ke Bondye beni w. Ok cheri. E nou salye tout moun ki la. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w branche. Aktyèlman la, e moun Okay, moun Okap, respè pou nou. Moun Okap, respè pou nou, jan nou di w la, respè pou tout moun Okap. Mezanmi, depi w se moun Okap, pataje live la. Ou se yon NBS, ou vle n al kote w rete a, pataje live la. E Hein? Vin jwenn ou. M gon patnè k ap koud ki rele m m pral jwenn li. Se veye mwen agoch adwat tande. Kenbe l nan men, kenbe l. Ok. M gen yon moun ki rele m la, k ap koud ki rele m. Wi. Mwen m ta renmen m ta rete an kontak ansanm avè w. Ou ta renmen rete an kontak avè m? Ok, banm, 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 ok, banm ba w pale. Ou, poukisa w ta renmen rete an kontak avè m? M ta renmen rete an kontak paske pou w ta ede m nan yon seri de bagay paske m gen timoun lekòl, M gen kay, m pa ka fè kay, m pa ka peye kay. Ok, ou gen kay, ou gen tout. Kisa w fè? Kisa w fè? Kòdonye. Ok, ou koud? Wi, men yo. E pa ou menm m te bay plak atòks la talè a? Ou te, poukisa w te pè? Te pè? Non, e pa pè m te pè paske m wè w t ap pale, m pa t konnen ki jan de bagay ou t ap fè, e sa k fè m te mal pran nan, mal pou m pran nan, men m gen pwoblèm pou sa yo, m ta vle pou ta rete an kontak ansanm avè m. Ou ta vle m ba w nimewo telefòn mwen? Ya. Poukisa w ta vle m rete an kontak avè w? Pou ede m nan yon seri de bagay. Ok, moutre m sa w fè.